M gen yon zanmi m, afè l kòmanse mache trè byen. Misye pale avè m tout tan. Misye rive nan yon moman, li pèdi tout sa l gen. Paske misye pa konn jere. Yonn nan kesyon ke m mande misye, sa k pase nan lavi l ki fè l devni nan yon sitiyasyon konsa? Misye blame tout moun pou pwoblèm li. Misye blame tèt li. Misye blame mismanagement. E m di misye, penga l janm eseye pou l yon viktim nan vi li. Yon viktim, pa definisyon, se yon moun ki pa wè anyen l ka fè ankò avèk vi l. Zanmi m, gen anpil bagay ou ka fè jodi a. Ou ka menm jan avèk zanmi m lan ki pèdi tout sa l t gen. Sonje byen ke sa w gen yo pèdi, gen yon bagay ki pa pèdi. E sa k pa pèdi a, se konesans ou. Depi w ap viv, gen lavi. Depi w ap ekspire, gen bagay ke w ka fè. Men, ou bezwen repedale ankò. Chèche yon mentor. Chèche yon moun ki ka ede w avanse. E se sa k fè m ap konseye w jodi a. Si ou pèdi tout sa w genyen, e si w pa t gen anyen menm, ou vle kòmanse a zewo, oubyen ou vle reyalize bagay pou vi w, klike nan videyo sa. Devni yon mentor. E akoz de sa, n ap chanje pou ou, menm jan nou chanje pou tout lòt moun yo tou.